Tande, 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 tande. Mwen menm m ka di w sou prive, m ka di, pa egzanp, non, on segonn, m ka di sou prive konbyen kòb m konnen k rive nan men m. Ok. Ke pouvwa a on nivo oubyen on lòt fè rive nan men m. Tande. Men, ban m tande, paske yo te kraze machin mwen sou Boudon an. M rive nan palè, nèg yo ban m lajan ki plis, ki ap fè 3 fwa ranje machin mwen an. Sa vle di ke mwen gon lajan k rive sou mwen. Gon lajan k rive sou mwen sou tranzisyon an, paske yo te mande m on sèvis, m di mesye nou, mwen batay avèk nou pandan m nan Zenith, e ke nou rive nan pouvwa a, nou gra! Mwen m pa gen anyen, fò n ban m kòb pou sa n mande m nan. E nèg yo ban m 500 mil goud. Sa vle di ke mwen menm mwen ka di men tout lajan ki rive. Nèg yo ban m 500 mil goud an biyè 1000 goud nèf. Si w vle m ka di kote m, kot kiyès, m p ap di moun ki pot kòb la ban mwen paske m pa nan toutouni. Mesye yo te ba nou yon komisyon. 500 mil goud, non, w ap jwenn komisyon, l ap jwenn komisyon kanmenm, sa se si. Ou konn sa k fè w ba moun nan komisyon? E pou l pa al di sa, e pa Pierre Espérance, e pa Pierre Espérance. Nèg la pote yon chèk 1 milyon goud pou li epi l ba nèg la 3000, li ba nèg la 3500 goud pou gaz non. Yon nèg pa ka ba w milyon goud, non. Depi m wè, depi m di w pa okouran de sa. Ebyen ok, se enfòmasyon m ap bay. Ok? Yo pote, yo ban m yon lyès de 500 mil, m di moun nan kenbe yon lyès. E pa lyès non, se lyas yo di. Lyas. Èske w konnen tout peyi a branche la? A? Mesye, e avantaj sa m genyen? Tout radyo fèmen aswè a. E avantaj sa m genyen? Sa vle di m klè. Mwen, m ap mande w sa. Apa, pa egzanp, pandan Privert la, gen 4 nèg ki fè 120 milyon de goud. M pa ladann. Non, w pa ladann, monchè. John Joel Joseph, Eddy Jackson Alexis, René Monplaisir avèk, kòman patnè a rele ankò? Micanor Alfred, 120 milyon chak nan asenisman. Ban m di w yon ti pawòl. Pa vire ni won ni bò. Konbe kòb ki pi gwo kòb ou fè?